Ebyen mwen menm tou, m ap jwenn ansanm avèk manman Cassandra sa. Sè m lan mouri, ebyen Cassandra tou l ap jwenn yon moun nan fanmi n ki mouri. Si sè m lan pa ka viv, manman Cassandra tou p ap viv. Anpil avèk Liline la. E li menm? E li menm m tande w rele Nayou oswa l rele Lando? Oh, Nayou wi. Humm. Banm jounan li ye la nay pa nay map retirel nan kòlèt mwen. Manmi, ou wè jiska mentnan nap pèsekite. Ou menm wap pede fè bagay tris, bagay ou pa vle manje. Sis, men kounya mwen gon lòt ti giyon nan bouch. Ki pil bri sa yo, hein? Ou te kouche, sa w gentan vin fè la? M tande yon pil bri, poukisa tout bri sa? E, ti demwazèl tande ki se sè Landou an mwen te vin la k ap pale. Li te tounen la? K ap pale anpil avèk manmi an. Li te tounen la? Wi, m tande l ap pale, vin la l ap pale dedouble sou manmi an, kounya m oblije kouri sot deyò a la, manmi an rele m, m tande pale ke fòk nou ba l Landou. Men ki koze sa menm? Ooh cheri. Mwen m pale l pou l pa met pye l la ankò. Paske m pa sa m pa vle, m pa vle nan fè pil tolalito avèk kesyon sa. Se ou m t ap tann pou kòmsi pou met on bagay nan, on fren nan bagay sa cheri. M pa ka sipòte bagay sa mwen menm. Ki rapò nou gen avèk fi a kounya sa manmi an di la? Bon. Bebe depi maten jan w wè nan tout. Kòman bebe ye cheri? Bebe la bebe. Se menm kounya m gen 2 bebe. On gwo on piti. Ah lè bebe a fèt ou pap bliye m non ou pa pran swen m. Hein pou se bebe w. Fò w pa pi renmen l pase m tou wi. Bon w konnen premye pitit fi m wi. Epi w fin ap fè se yon gason. Ou se premye pitit fi m. L ap dezyèm. Ya sonografi a di yon gason. Kòman w santi w menm ou anfòm? Anfòm. Ou konnen m vin la pandan m antre la m jwenn manmi an tris. Manmi an pa ka manje. Manmi ap plenyen pou Cassandra toujou. Ki moun sa kap pede rele m ekri m la? Ya, moun telefòn sa yo fè menm tan w pa gen pou madanm. Bebe, pa bò kote m ye la? Bò kote m ou ye vre. Bebe, m tèlman kontan bebe sa m pral gen la. Mon petit prince. Se pa pase m chéri. I love you baby. E mwen pou akouche w wi. E mwen pou premye manyen bebe a. Bebe ou wè kijan manmi an bèl? Oh, m fèt tou bèl wi. On mennaj li gen depi w wè sa. M fèt tou bèl, m ap mouri tou bèl. E sa w pa ka konprann nan. Oubyen l gon mennaj, oubyen l ap chèche on mennaj. Ou wè lè w sispann panse avèk vye Cassandra w la, on mòd pitit kriminèl, ou wè w ki yon bèl kounya. Pran wal chita wap kriye ou konnen. Men mwen te fè mwen m gen ti bebe m avèk tout madanm mwen pou m okipe kote m ka okipe moun kap kriye pou kriminèl. Mwen m la pa ka tann kilè pou bebe fèt. Ap vini cheri. Mwen afè granmoun mwen Yon sèl bagay ou wè lè w pral rele nan lopital la. Sèlman di w pral fè bagay granmoun. Sèlman lè w fin fè timoun nan swa w fè bagay granmoun. E chita w choute m deyò. Non cheri e pa sa. Vire bouch ou nan kwen pou rele wi. Sak fè sa? Sak fè sa? A pa vin di madanm mwen gen gwo bouch non. Mezanmi. Nou fèm pè nap fèm ri. Kite m an repo. Frape bon la pitit. Ou pa bezwen fin di. Ou genlè poze demwazèl. Bebe bon, m kote mete m deyò. A pa vin tounen avèy sa la. Pa vin tounen avèy sa la. Ou genlè. Sa vle di la pou Cassandra touye sèm epi pou mwen ret vivan, kou pou kou Bondye ri nan sa. Cassandra gon moun kap mouri nan fanmi nou tou. pa vin revele sa ki dwòl la. Mwen manmi an e baz mwen. Di m tout ti bagay. Yes! Se sa. Pitit gason. Wè, m pa fè nou konfyans non. Ou pa la depi m la ou la. Eh, kounye a lè vant ap monte. Ou chèche le prince. Oh shit. M pa ka chèche w e ou k te vini. Fò m te fè l konnen w nan zen. M pa t ka fè sekrè sa. Mwen, m pa t gen kouraj. E pou sa mwen menm tou. Woy, woy, m pran bal, m pran bal. Mezanmi! Woy, Jezi, Jezi! M pran bal, m pran bal. Woy, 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 li pran bal, li pran bal, li pran bal, li pran bal, mezanmi, mezanmi. Woy, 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 woy. Pran bagay pou mwen, pou m mare l fò nou mare l, fò nou mare l, Lili. Woy, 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 tann mwen. Bebe, bebe, kalme w, bebe, m pa vle. Baby! Baby! Bebe, non, cheri, pa kriye, m pa vle w, m pa vle w kriye pou konnen w ansent. Manmi, manmi, mennen m lopital. Bebe, kalme w, bebe, kalme w, kalme w, cheri, kalme w. Mare l, mare l, mare l. Fò mare l pou bal la pa mache, pou bal la pa mache. Mare l, mare l, mare l, mare l, mare l. Wi, mare l, mare l. Mare l, mare l, mare l, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale lopital, ann ale. Bebe, m ap vini, cheri. Wi, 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 wi. Wi. Lopital, kite l al lopital, li, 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 li. Vini, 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 chita. Leve wa chita, nou pral lopital avè l. Ay! Non! Mwen lavi! Non! Non, non! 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 Non, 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 non! Ay! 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 Non! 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 Kapab, m pa kapab, non, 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 non. Ay, ay, nou soufrans. Non, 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 non. Ay! Ay! Liline ki se ti soufri deside vanje kounya la, paske pa bliye ke pwomès se dèt, sè Landou a ki te pwomèt ke l tap rive sou moun yo, ebyen li rive e moun la rive lage yon bal nan kòlèt li, li pa lòt moun ke Lepwens, Lepwens ki pat konn anyen nan okenn zak malonèt ke Kasandra tap fè yo. Ebyen, bagay yo ki vrèman konplike la, jan ke nou wèl, Liline li menm ki deside di ke li menm fòk li vanje ti demwazèl sa nou ka wè ki fè derespektan kote li menm li rale zam ni, li lage yon bal nan men Lepwens, konnya la Lepwens li menm kouche sou kabann lopital kote Lepwens ap soufwi. Pa bliye nap jwenn orijinal feyton sa sou chanèl Fodji aka nou ka wè kap fè yon bon travay jan ke nou wèl Liline ki vrèman ap soufwi Liline sitiyasyon l ki pa twò bon akoz de tout bagay ke Cassandra fèl pase ebyen li menm tou gen anpil bagay ke li pa konnen anyen nan yo se mizè depi lè feyton sa kòmanse istwa Liline se yon istwa ki vrèman tris kote nou wè Liline li menm ansent, kote Liline pa gen twò lontan pou l akouche, ebyen Liline li menm se youn nan moun ki vrèman ap soufri pou jis Kanout nan, e jan ke nou wè l Liline ki deside al vanje. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou yon fason pou ankouraje travay ke nap fè an. Pa bliye wap jwenn orijinal feyton sa sou chanèl Fòk G aka nou ka wè kap fè yon bon travay ke nou pap regrèt travay pdg Fòk G aka ap fè sou chanèl li an. Sa ki vrèman fè Liline tris kote ke Liline ap kriye ansanm avèk anpil, anpil ògèy kote mari l arive pran yon bal e se yon sè Landou ki lage bal la nan kòlèt Berrio Le Prince. Jan ke nou wè l bagay yo ki vrèman konplike e istwa sa se yon istwa ki vrèman, vrèman tris. Nan pwochen epizòd lan, Liline pral kòmanse vanje tout moun ki fè l mal yo. Èske Liline li menm l ap ka kontrekare moun sa yo? Nou poko konnen èske Liline se yon moun k ap ka kontrekare tout moun sa yo k ap fè l mal lan. Kidonk, Liline ki di ke Cassandra li menm te fè l mal, li pa t janm fè anyen ase e Liline ki pral kontrekare ti demwazèl lan kote ke Le Prince kouche sou kabann lopital, èske li pa pral yon lòt defisi ankò si toutfwa ti demwazèl la li menm ta deside kraze Liline, jan ke nou wè Liline se yon moun ki malad, a tout sa li menm li deside antre kò l nan batay la, deside pou l al batay, jan ke nou ka wè l di nan fen epizòd sa, jan ke nou ka wè l di li deside al vanje e li di si l kwaze ansanm avèk ti demwazèl sa se sou li ke l ap mache, ebyen atansyon pou ke se pa sou ou ke ti sè Landou a mache, paske jan ke nou wè l, si toutfwa ke ou ansent ou sipoze chita lakay ou tann mari ou retabli yon fason ke pou pa gen okenn difikilte, men si toutfwa ke ou deplase pou al vanje, m garanti w bagay yo te ka vrèman grav pou ou e ogmante sou pwoblèm manmi an ap soufri nan moman la yo. Pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou nou yon fason pou sipòte nou nan travay sa ke n ap fè a. N ap wè pou yon lòt analiz feyton ti.